Kenay! M fè 10 ka nan tapote deja wi. Kenay! Men li pa di piga yo voye kado non. Li di li pa tap voye, li pa ka pa rekonèt on moun pou lap voye 500 dola sou li. Sa Kenay gen li pa rekonèt nou tout la sent jounen nou pa sou TikTok la la. Kenay voye videyo nou li pa rekonèt nou, e pa etranje nou ye, e pa blan nou ye. Li gen dwa just di li pa santi l ala Li konnen nou, li konnen nou, nou menm nou konnen nou, why li pa konnen nou? Men m swiv, m pa swiv, men m pa rekonèt li, tèt mesye sa twò gwo. Of course li konnen nou. Kenay sa l te lè w pa t konnen nou an la? Li pale anpil, tèt li gwo. Ou konnen nou byen. Nou ka konnen si moun nan pa popilè nou konprann, men w konnen nou. Ou konnen nou byen. On fason pou m di w, sa vle di tout tiktokè e donatè. Mwen menm menm gen level 26 devan non m. Genyen ki gen level 42. Sa vle di yo pran, yo bay, youn sipòte lòt, se yon bagay antrèd li ye. Kòmsi se yon echèl, yon chèn li ye. Tout tiktokè se donatè tou. Ya kòmsi yo just pran lajan, yo pran. Youn bay lòt. Sa k ap pase la, l wè lòt ap pran gwo pinisyon la, li pa gen pwoblèm, li voye yon de twa lyon sou li. Demen si Dye vle lòt la ap wè l ap soufri, li voye yon de twa lyon sou li. Ok, nou gen pwoblèm ansanm a TikTok ki pran 50 pousan. E pa nou k kreye aplikasyon an, se nòmal pou aplikasyon an te touche, kisa nou kreye? E kwè e detwi nou detwi sèlman, sa nou kreye? Kreye yon aplikasyon kounye a, fè moun itilize l, n ap gon pousantaj ladan l. Ou pa gen pwoblèm si w voye 300 dola TikTok pran 150 dola ladan l. Bon aplikasyon an pa pou ou, Nou renmen byen sanswe, nou renmen tout pou nou. Lè n ap voye yon transfè, yo pa touche ladan l. Nou pa dakò peye taks. Nan, nou gen pwoblèm. Fout kite ti mesye yo tapote pou mwen. Stabou sitirès oh sa w te vle m sa m ap sa w vle m fè a Nice B fè m yon bagay n ap rele m sitirèz la sa Nice B fè m. Depi lontan m pat menm te konn Nice B, Nice B te renmen m li tap pran pou mwen nan zen. Nou pa ka vin fè m bagay Nice B la non timoun. On TikTok son pwoblèm. Bouzen prezant. M te janm di m pa bouzen. Jimmy Chi, kòman sa m vin fè la? M vin pale a Nice B, nou pa wè m moderatè la, e mwen ki pa vle mute non. Mwen genlè pa konn sa. Mwen ki pa mute non. Stabou m wè video a, ou wè video a bebe, bèl bagay. Video m ki nan lari wi Nice B, ou wè video m nan lari Nice B. Wow. Nice B konnen moun yo, ah Nice B moun yo. Sa ou vle m di yo Nice B, mwen menm. M pa di mwen, bon yo di yo wè video m. Wow. Ayisyen, Ayisyen son pwoblèm wi. Pwoblèm fini. Kounye w monte live la. Ou fèk monte. Wi, m fèk monte. Ou pa pran moun, ou pa jwe ankò, ou pa fè ti cho ankò. Fò konekte avèk moun, ke w pa konekte avèk Ayisyen. M jwe wi. M ap dòmi. M pa wè lè w ap jwe. M se fanm bandi tou, dakò. Tout sa nou di m ok avè l wi. Paske li avèk Ayisyen. Nasby kòman w ye? Byen, ou menm? Stab ou anfòm? M la wi OG. Ok, banm di w, Nasby, e Stab ou pa pran pou li non. Oh non, m pa pale non, m mèt pale a Nice B wi. Ok, èske tankou ou pa ka tankou fè yon ti tan ou pa live koz li t ap bon pou anpil. Èske, ok, ok, m deja konn kès ou ye deja, èske lè sa moun yo di w yo, tankou lè yo moute ap vin di w plizyè bagay, èske yo pa deranje w? Non. Oh, yo pa deranje w? Non. Men si w te ka fè ti tan ou pa t live li t ap trè bon. Ou tande? Gade. M pa konnen men ou toujou live. So epi gen de kesyon y ap poze w tou. Se moun yo se nan pyèj y ap mete w. So sispann, sispann tankou gen de fason w ap pale, reponn kesyon yo. Sa yo vrèman pa bon. Wi, sa yo di Nas B wi, fè yon ti tan pa live. Fè yon ti tan pa live. W ap wè. Bon se konsa l fè kòb li pou l peye kay li tou. Lè m live la, e kòb m ap fè sa pou. Ya pa gen kòb nan live la tou nan nan monte tou. Moun yo pa tire kado vre pa kòb mò fè anlè a vre. Fòk fè ti live. Live ou mete stress, ou m enjoy. Mwen tout tan m live. Yon ou ri m ta ri yon moun pou ta di m pa live. Si e konsa w jere stress ou se konsa. Fò w monte. Men moun nan monte pa pale non. Men m ale wi bebe m al dòmi. W ale? M ap ale. Ok manman. Ok. M pral ale tou. Queen nan, sa k fèt la? M byen, non. Poze. Ou konnen depi w la, m pap pa pase w. Menm lè menm lè m wè w unfollow m. M pa konn poukisa. Ah non, m jis wè w unfollow m, m pa konn pouki. M kontan wè w wi. Mwen menm tou m kontan tande w. Ah, ok, kòm ou di w prale, ale repoze w non. Ay. Ok bebe.